Mezanmi, bagay yo grav. Manman pitit mare senti. Kite m eksplike w. Yon demwazèl ki rele pou l teste mennaj li, mennaj li rele pou l teste mennaj li. M pa bezwen di w kòman sa te fini, e sa te fini trè mal. Fi a gen plizyè mennaj, alòske bon mennaj li, nan live la, se bon mennaj li k ap teste l. M pa bezwen di w kijan dyèl sa te fini. Ann al swiv pito, nou p ap pale anpil. Ann al swiv kòman sa te ye. E pa bliye abòne, pataje pou nou kapab vini avèk zen yo pou ou. Pou nou kapab vini avèk tout bon enfòmasyon pou ou. Ann al swiv kòman. Baz, a yon misyon enposib ou banm fè la, paske moun ou ap banm teste pou mwen genlè li te rele m pou l teste w tou. Paske m wè mesaj li. Hein? Ou tande sa m di w la bro? Ou wè mesaj la? Mwen wè li te ekri m. Li te ekri w? Ya. Yes. Eben, ou ka, sa ka rive ou l t ap teste, sa ka rive e pa ou l t ap teste tou, ban m eseye. Non, eben, non, pa gen pwoblèm, ou mèt toujou rele l. Ban m rele l pou mwen, m ap di l mwen l te rele m, m sa l ap di m. Eben, ok. Kounye a m ap wè si se ou menm li ta pral teste. Eben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, non, m ap ret anba la. Ou mèt ret la, ou pa bezwen desann non. M wè, li make Black Nazo sou pwofil li an, e pa vre? Vwala. Epi tou li gen yon foto pwofil yon ti bebe k ap tete. K ap souse dwèt. Non, m te vle ret anba live la pou si tout fwa li wè live la. Non, kounye a l p ap, se, ebyen si tout fwa li konnen m pou l te rele m, genlè ou l ta pral teste l. Sa ka rive li toujou anba live la. Non, monchè, si li wè live la kounye a, monchè, l ap toujou gentan di. Non, bon, se rele m ap rele l, li p ap janm ka wè l. Ou mèt rete, ou a ba w pè menm. Alo? Alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Mwen wè nimewo sa t ap rele m, wi. Ah, on moun te bezwen enfòmasyon sou ou, silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. Ah, ok. Men ki bò w ye ou menm? Ki bò moun w ap teste an ye? Mwen Chili, epi moun nan Chili tou. Kòman l rele? Modson. Modson? Wi. Ok. Konbyen tan w gen avè l? Rete? Konbyen tan w gen a moun sa a? Nou apèn renmen wi. E ou k Modson nan baz? Non baz. Ah nou apèn renmen? Ah wi. Ebyen voye kontak la mwen epi tou pou m ka fè apèl la pou ou tande. Ah ben ok, mèsi wi. Ou mèt fè sa kounya wi. Ah ben dakò, m voye l. Dakò. Wè timoun, timoun ooh timoun e bon ti bèt wi. Ok. Li rele Roubens. Roubens? Wi, wi. Wi, Roubens. Roubens. Talè. Dakò. Talè, m ap voye sou lòt telefòn nan m ka fè apèl la. Sou ki non Roubens konnen w? Hello? Naira. Naira, ok. Ou mèt mete w sou silans wi pou l pa tande. Wi. Talè mwen entènèt mwen fè yon ti desann talè, bon ban mwen kèlke segond. Mete w sou silans cheri, mete w sou mute. Alo bonswa. Alo bonswa. Roubens kòman w ye kòman nèg ye? M anfòm wi e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye wi. Monchè non pa m se Jean Pierre se Jean Pierre Roubens se pa yon moun ou konnen non. Ah ok ok pa gen pwoblèm. Ok. Rezon ki fè m rele w la menm se yon mesaj ke yon moun ban m pou ou. M pa konnen si sa ap yon pwoblèm si tout fwa m ta li mesaj lan pou ou. Ah tankou li te ba w yon mesaj pou pase avè m? Enhen. E li pap gen pwoblèm non. Ok Roubens moun nan di w konsa chak moman avè w se tankou yon kado ki pap janm fini, ou se yon trezò ke mwen pa ke mwen pa ka mennen ale, lavi san ou pa tap gen okenn sans, ou pote limyè nan kè m, chak pati nan nan ou pote limyè nan chak pati nan kè mwen. So lè w tande mesaj sa Roubens, kiyès ou panse ki te ka voye l pou ou? Alo? Wi. Ya Roubens, ou tande m? Ye. Ou tande m? Roubens. Wi, m tande w wi, m di w Bondye. Bondye? Wi, m tande w, ou pa tande m? Ya, m tande w wi. Ou di Bondye ki te ka voye l pou ou? Alo? Ou pa tande m? Ya, ou di Bondye ki te ka voye l pou ou? Wi. John koupe l, koupe l, koupe l, koupe l, koupe l. Yeah, koupe l. Ya. Ok. Wi. Men apa de Bondye, ou pa gen lòt moun, apa de Bondye, ou pa gen lòt moun ankò ou panse ki te ka voye l? Talè. M pa fin konprann. S on mesaj mwen di w konsa on moun voye pou ou Roubens. Mwen li mesaj lan pou ou, ou di m e Bondye ki voye l. Men apa de Bondye, ou pa gen lòt moun ou panse ki te ka voye l? Non, tankou m ap pale a yon moun mwen pa rekonèt epi. Deja m te di w sa Roubens mwen prezante m deja m di w konsa ou pa rekonèt mwen. So se jis mesaj la. Ya m pa gen pwoblèm ok. Kiyès ki voye mesaj la menm silvouplè? Li rete avèk ou menm Roubens pou di kiyès ou panse ki te ka voye mesaj lan pou ou. Ou pa gen mennaj? Oubyen kèk ti zanmi ou panse ki te ka panse avè w? Kèt, mwen sa biza. Vrèman. Tankou, sa yon nimewo Sendomeng, pa vre? Enhen, yon nimewo Sendomeng wi li ye. Wi, tankou, mwen biza anpil, koz Sendomeng epi isi a. Non, tankou, jan mwen renmen bay mesaj la, nenpòt kote moun nan ye, li ka toujou voye mesaj pou nenpòt moun nan, nan nenpòt peyi. Ou konprann? Èske w konprann sa m di lan Roubens? Flou bòs pam. Hein? Mwen flou. Ou flou. Men m poze w kesyon Roubens, èske w pa gen mennaj ou menm? Avan tou, kiyès ki voye mesaj la menm silvouplè? Kèt, monchè Roubens, mwen mande w si w pa gen mennaj. Paske mesaj sa li, li, Ok, bon, li bon, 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 kòman, kòman? Ya, ou di ou wè m ba w non. So, se moun ki voye mesaj la li k ban m non an tou. Ou konprann? Kounye a, sèl kesyon mwen. M gen mennaj. Ok, kòman mennaj ou an rele? Gade, m nan entèvyou. Ah wi. Ou pa nan entèvyou monchè. Sa yon kesyon senp li ye. Ou gen mennaj ok, kòman mennaj ou rele? Ok, mennaj mwen rele tèl, tèl jan, tèl mannyè. Epi tou fini. Non, pèsonèl a mwen. Ah, l pèsonèl a ou? Wi. Bon, nòmalman, ou konnen mesaj lan, moun ki voye l pou ou an, l ap tann Alò, li, fòk ou devine kiyès ki voye l, so moun nan ap tann repons ou. Non sèlman moun nan ap tann repons ou e l ap tande w la Roobens. Ou wè ou gen obligasyon pou bay non an. Vrèman flou. Serye. Kounye a, si w pa ka bay non an tou, moun nan ap tande, l ap tande ou pa ka, ou pa ka bay non. So, sa e ou menm. So, men m ta plis konseye w bay non an. M genlè pa kapab. M pa fin, m pa fin. Ki bò, sa vle di mennaj mwen jis Sendomeng nan? E pa Sendomeng, ou byen si mwen di w sa, se nimewo m nan ki nimewo Sendomeng, mwen renmen Chili m ye tou. Ou konprann kounya? Ok. Yeah. Tankou M flou, m flou, m flou. On sèl mennaj m gen. Kòm ok, si w gen yon sèl mennaj Roobens, ou t ap gentan di non an depi dat sa m ap mande w non an bro. Jis di non mennaj ou an. Ah mwen, m ale papa. Gad de zye m sezi papa. Ou pa ka di non an? Enben ou pa gen sèl mennaj lan vre Roobens? Ann serye. Non, kòman baz? M flou wi, ou fè kè m, ou fè kè m sote wi man. Kè w pa bezwen sote monchè, poukisa kè w sote a? Pou mwen la m panse kè djab ki rele m. Non monchè, jis bay non mennaj ou an bro pou n ka ale. Paske m di w nòmalman moun ki voye mesaj lan pou ou la, l ap tande w. Ou konprann Roobens? M pa tèlman renmen bay non mennaj mwen pou sa. Non, deja m gen, non, bon mennaj ou an, m ap tande, li kòm, li sou ligne la, l ap tande w. Sa vle di m konn non mennaj ou an, so nou jis vle verifye non an, e sa k fè m mande w non an, men e pa non mennaj ou an m pa konnen non Roobens. Sa vle di m pa wè ki pwoblèm ki gen la, so jis bay non mennaj ou an. Kòman? Love. Love. Eyy Jeriko miray la kraze. Apa apa de Love Roobens ou pa gen okenn lòt moun ou panse ki te ka voye mesaj lan? Paske e pa Love non ki voye l la. Iya Hein manman w? Tèt chaje. Roobens ou pa ou pa konn Naïra? Naïra? Ki bò Naïra rete? Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh ah monchè Roobens ou pa serye. Son kesyon m poze w ou pa konnen l? Non tankou mwen non an non an ti jan bagay koz m gen anpil nimewo m pa konnen. Talè Roobens. Cheri ou mèt pale pou Roobens ka tande w pou l ka idantifye kiyès. Talè Roobens. Wi ou mèt fè l tande wi. Hello, talè baz. Alo wap tande m? Ya bon m eseye mete l sou ligne nan pou l ka pou ka wè kiyès plizoumwen. Bonswa Roobens, hello. Hein? Li di ou dakò. Talè, èske ou di ou dakò? Ou pa ou pa wè vwa kiyès baz? Ok cheri fè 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 Roobens wè kiyès ou ye. M pa bezwen fèl wè kiyès non. Ti Joe mèt sou koupe wi pou Ah ok so ou pa tande vwa Roobens vwa pa di vwa pa di w anyen? Talè, sa moun nan repale ankò? Moun nan repale ankò. M pa oblije. Li di l pa oblije pale. Woy, enben, moun sa, enben, pa pral mennaj mwen vre. Ah, enben moun nan bay manti sou ou, Benz. Serye m pa wè pyès moun. Ti Doudou, pale non pou Benz ka tande vwa w, pou l ka wè kiyès. Non! Non. So, m mèt voye Rubens ale? Wi. Dakò. Men apa de Rubens, ou pa gen lòt moun ou te vle teste ankò, Naira? Non. Ah, ok. E ou k rele, non l di an, ou konnen l? Lètil? Non li di an, ou konnen l? Non. Ah, ok. Men kounye a vin gon pwoblèm la talè, wi. Baz, ou vle m site non? Kòman w rele? Lami. Hein? Lami. Lami. Ok, Naira, w ap tande m? Mhm. Ou pa konnen yon sèten de Lami? Hein? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Ah, Naira ale. Kaka voye. Bon, mwen menm, m tou bay, bay, bay. Ki se sa? M poko ka konprann. Mwen, franchman, mwen m ap fè bagay la. Wè baz. Gad yon tenten mesye. Baz, esplike m story. Esplike m story sa pi byen bro. M pa ka konprann sa m ap viv la. Èske se yon reyalite? Reyalite li ye frè. Reyalite li ye. Monchè, m pa yon nèg ki pral. Konbyen tan w di w gen avè l? Monchè, m pa yon nèg ki pral blaze okenn fi frè m. Bon, sa fini la. Sa fini la. Tonnè boule m sezi. Ebyen mèsi wi baz. Gen lè w sezi menn. Ah monchè, ou pa tap sezi ou menm. Aayy! Monchè, istwa, istwa, istwa wi manman, istwa manzè a m pap rakonte l sou live, m pa bèl fè moun pou li bagay sa yo, m pap rakonte l sou live. Monchè anpil respè frè m, m wè tout bagay kounye a menn. Antouka. Anpil, anpil love. Pa wè nou wè lavi. E wè nou wè lavi. Dakò. Anpil love wi zanmi m. Ya bro. Oh, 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 oh. Bon, nòmalman bagay tès sa son bagay li mande fòm kite l wi. Anh tout dega sa l fè la. M poko janm sezi konsa jis kounya la bagay bagay kòman patnè a te rele ankò? Yon moun raple m non an. Lami. Oh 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 Moun ki di bal zen Lami an. Lami vin teste mennaj li men mennaj li te gentan ekri m pou l teste. Mwen mwen m panse Lami fanm e mennaj la pral teste tou poutan son lòt nèg. Sa vye. Kòman ou ka esplike yon moun bagay sa? E sak bèl nan istwa a, lòt nèg mennaj Lami an vin teste a. Tande byen peyi a. Lòt nèg mennaj Lami an vin teste, mennaj Lami an vin teste a, pa menm konn, pa menm konn mennaj Lami an menm. Tèt chaje. Si w ap esplike yon moun bagay sa, moun nan ap panse w fou. Ou mèt konte sou nou, apre nou se nou. M pote bon nouvèl pou nou k ap voye kichòy Okap, Pòdepè, Pòtoprens, Jeremi, Okay, Jakmèl, e menm Bahamas, Matinik, Gwadloup, CJ Courrier Cargo Service, mezanmi, gade gwòsè avyon Labèl Chantal. Nou menm k anvi voye desann, l ap pran tout wi. Bwat katon, gwo bwat, ti bwat, gwo package, ti package, mèb tout kalte, tout dimansyon, elektwonik, pwodui kosmetik, elatriye. Avyon nou vole lendi, mèkredi, jedi, an 24 è, tout bagay rive a destinasyon, dedwànman pap pap, delivery plop plop, papòt pou papòt. Depi se moun k anvi voye bagay yo anndan peyi a, nou mèt koumanse rele pou n fè sa. 954 250 08 50, 954 544 67 99. Adrès, 3600 South State Road 7, Suite 47, tou pre County Line. Plis pase 30 an eksperyans.